Sa ta sanble nan yon entèvyou Fantom t ap fè, yo te mande l kiyès li panse ki kòmsi pa gen talan nan biznis nou an. Li te mete w nan lis la kòm yon moun ki pa konn sa w ap fè a, ki pa ka fè sa w ap fè a. E men, m pa reyalize w te pale de sa oubyen bay repons de sa. Kisa, kòmsi, kòman w te pran sa lè misye di yon koze konsa sou ou? Bon, e, misye son gran pou mwen. Misye son wa nan game lan. So, pou l ap denigre, pou l ap desann yon atis k ap eseye, atis k ap eseye fè sa l ap fè a. Pou mwen, li vin rabese misye nan zye m. Ou konprann mwen? Talan pa chanje, m toujou ba l respè a. Fantom se youn nan premye moun ki mennen m nan yon studio. Fantom te fè l, te trè klè avè m ke li pa renmen moun ki sanble m. So, pou mwen, kòmantè misye lan, se plis yon bagay ki gen pou wè avèk koulè po m ke talan. Petèt Fantom konnen kijan m travay pou m rive kote m rive a. Ou di, Ou konprann mwen? So, m toujou, m pa renmen pale moun mal. Kòmsi po, kòmsi koulè, ou kwè l rive jis la? Bon, m gen opinyon pa m. Like, si m, ou mande m, ou poze m yon kesyon, nou di jodi a n ap onèt. Pou mwen, m pa panse ke se yon kesyon talan. Gade m, mwen, gade m. Kote m rive jodi a, se pa ni manman m, ni papa m, ni kòb fanmi m ki fè m rive kote m rive a, se anpil travay. So, si m rive la ak tout travay sa, epi atis k ap ankadre m, Izolan ki kore m, Baky ki kore m, Trouble ki te kore m, tout yon pakèt atis ki te kore m, m pa panse ke se yon mank de talan. M panse la se yon haine ke mwen menm mwen pa ka konprann. Chak moun ka gen opinyon. Jounen jodi a, 5. Jounen jodi a, ki rapè ou estime ke moun ap apresye oubyen k ap fè hit oubyen k ap mache jounen jodi a, ke ou estime ki pa gen twòp talan ke sa e ki pa merite sa? Gen moun ki ta sipoze nan plas yo men ki pa la e ki merite sa. Hein? Niska. Niska Garou. Yeah. Ou estime l pa gen talan? Yo di w yon bagay.